Gad kijan lemond boulvèse pou yon maladi yo rele kowonaviris. Men pou retou Kris lan, tout moun poze yo tèt frèt sou latè. Gad kijan grand pisans yo boulvèse. Pou yon maladi yo rele kowonaviris. Men yo pa ebranle menm lè y ap eseye gwo zam afe sou pèp Bondye sou latè. Yo pa ebranle menm lè y ap eseye gwo misil pou anpil pèp sou latè ap detwi. O! Ebyen se nan lè sa ke emisyon n ap avanse espirityèlman salye w di manyè espesyal. Emisyon ke w branche sou 8 29 2 18 61 28 nimewo beni sa a. Ebyen ke w ap kondwi avèk votre ami évangéliste Louvens Jean. Nou salye chacun de ami ki branche nou partou ayè tout linivè, hein. Nou salye le trône de la grâce. Nou salye le Père, le Fils et le Saint-Esprit de Dieu. E n salye le senk don ministeriel. Nou salye chak madan marye, mesye marye ki branche. Nou salye chak jèn gason, jèn fi, selibatè osi. N ap salye yon moun k ap tande nou sou bawo prizon an nan lè sa espesyalman. N ap salye ou menm ki sou kabann lopital lan. N ap salye chak polisye ki branche nou nan kèlkeswa pòs ke ou ye la. E n ap salye e chak leta, gouvènman yo. Ministè n ap avanse espirityèlman ke w ap tande sou 8 29 2 18 61 28 avèk votre ami évangéliste Louvens Jean. Yon ministè konsolasyon. Yon ministè ki soti dwat devan trône de la grâce. Depi w espirityèlman w ap tande l, w ap santi sa. Ministè ke ou toujou jwenn prensip lan ki pataje a chaken de ami ke ou gen sou paj kontak ou, WhatsApp, Messenger, YouTube, Facebook, hein. Pandan ke w ap beni, w ap beni yon lòt zanmi. Ke prezans Bondye vizite w di manyè espesyalman nan lè sa. Ebyen, se pandan ke mèt levanjil la ap voye zye l sou latè, li wè jan pèp li ap boulvèse. Lakòd de emisyon sa antre lakay ou maten an espesyalman. Mwen swete w ba mèt levanjil la kèlke minit pou kapab swiv kòman ke Dye pral itilize sòlda pou nou pot kèlke konsèy pou ou nan yon rema espesyal sou maladi kowonaviris k ap fè aktyalite nan mond lan, ki pèmèt moun menm pa ka manje trese, ki pèmèt moun yo retire lanmou Kris lan anndan nou. Dèske nou ba tèt nou pwoblèm pou tout bagay nèt? Si w konnen nou pa t li Bib, si w konnen nou pa t ret nan prezans Bondye, o, enben se nan lè sa ministè w lan antre lakay ou. N ap avanse espirityèlman sou 8 29 2 18 61 28 avèk votre ami évangéliste Louvens Jean. Mèsi, aprè kèlke segond, nou pral antre dan lapriyè pou n kòmanse. Selès de Pè an Jezikri, Papa nou ki chita ou nan fon syèl la. Nan lè sa, m pliye fon, m apwoche devan twòn de la gras, m apwoche devan Majeste Beni, pou n vin mande yon bagay pou pèp ou k ap koute nou patou ayè, k ap koute nou de lwen ou de pre. Senyè, w akòde nou emisyon konsolasyon sa a, emisyon n ap avanse espirityèlman. Malgre m pa gen gran kapasite, Senyè, men kapasite w kouvri nou. O Papa, gon moun k ap tande m la sou bawo prizon an, ki santi l boulvèse avèk maladi sa k ap wouji tout anndan l. Gen moun k ap tande m sou kabann lopital lan. Gen moun ki gen pwoblèm pa ka fè pitit. Gen moun yo joure l manman mouch, manman milèt. Gen moun k ap tande m avèk yon frebòm, yon maladi kowonaviris. Gon moun, Senyè, ki pa ka travay, ki pa ka manje. Yon jèn fi ki desi, Senyè, paske l ap fè renmen pa wikenn, pa semèn. Yon jèn gason ki santi l imilye dèske l pa ka travay, y ap mete l deyò pou kòb kay. Senyè Papa, gen yon moun y ap imilye dèske l pa gen dokiman nan peyi an. Men Senyè, gen tout tip de moun, Senyè, k ap tande m nan lè sa a. Men Senyè, akòde ke pisans ou kapab vizite l nan lè sa a. Yon emisyon ki la pou l konsole moun nan tout dimansyon. Senyè, vizite pèp sa non. Pèp sa ki desi, si w konnen l pa t gen Bib nan men, si w konnen l pa janm konn li rema espesyal Bondye yo, ebyen nan lè sa Papa di yon mo avèk pèp sa k ap tande m patou ayè. Senyè, m salye grandè w. Mwen salye prezans ou. Senyè, n abandone nou sou yon sak sou jenou nou. O Senyè papa, m pa dòmi, Senyè, e m nesesite dòmi, men m ap panse avèk pèp sa. O yon travay ke ou ban nou fè, Senyè, ou ban nou reskonsab. Se emisyon n ap avanse espirityèlman, Senyè. O gon moun pandan ke l ap tande m la, li santi gon solisyon k ap vini pou li. E pa mwen menm, mesye, mèt levanjil la k ap kondwi nou. O Senyè, l santi ke l pral jwenn yon gerizon nan lè sa. Papa, se lapriyè n adrese devan w, e pa antanke moun ki bon, ni ki diy, ni ki gen merit. Men se o non de Jezi ki viv, ki rèy de mentenan e a jamè. Alelouya, glwa, mèsi Senyè, n ap tann prezans ou nan lè sa. Ou deja konn prensip lan, se pataje a chaken de ami ke ou gen sou paj kontak ou, WhatsApp, Messenger, YouTube, Facebook, hein. Pandan w ap beni Mèt levanjil la ap enstwi w, w ap beni avèk yon lòt tou. M pa konn ki andwa, ki zòn, ki seksyon ke w ye, kisa w ap fè. Men si w jwenn chans, mwen swete w pase men w pran bib ou ansanm avè m. Se nan levanjil selon de 1 Pyè chapitre 4 kòmanse pa li vèsè 12, 13. Je lis pour vous, mwen swete w swiv avè m avèk anpil atansyon. Frè m yo, nou pa bezwen sezi devan gwo eprèv sa yo k ap tonbe sou nou tankou gwo dife. Nou pa bezwen pè. Konprann sa, se yon bagay estrawòdinè k ap rive nou la. Vèsè 13, Okontrè, fè kè nou kontan, paske menm jan nou patisipe nan soufrans Kris yo, se konsa tou n ap kontan nèt ale lè gwo pouvwa Kris la va parèt. Alelouya, glwa, mèsi Seyè. Mwen santi yon pouse, onksyon di Sentespri pou m reli pòsyon sa pou ou ankò. Frè m yo, nou pa bezwen sezi devan gwo eprèv sa yo k ap tonbe sou nou tankou gwo dife. Nou pa bezwen konprann sa, se yon bagay estrawòdinè k ap rive nou la a. Okontrè, fè kè nou kontan paske menm jan nou patisipe nan soufrans Kris yo, se konsa n ap patisipe, se konsa tou n ap kontan nèt ale lè gwo pouvwa Kris la va parèt. Alelouya, glwa. Mes frères et sœurs, avan menm ke m ale pi lwen, m ap raple w yon bagay ki fò. Kèlkeswa maladi k ap swiv ou, doktè syèl la voye di w li chanje adrès ou. Men frè e sè, tèks sa ke apôtre Pierre, le syèl t ap dikte l pou konsole mwen menm avè w, Se la mèt levanjil la pral enstwi w nan moman sa. Ministè N ap Avanse Espirityèlman reyalize gen yon gwo fleo k ap wouji ti lòm aktyèlman. Yon maladi kowonaviris vrèman trese lemond. Pandan.